M p ap sispann remèsye Granmèt la pou sa li fè nan lavi m. Li toujou la pou mwen, sou pakou m, nan tout sa m ap fè. Mèsi a chak grenn moun ki toujou la bò kote m, sipòte m nan tout sa m ap fè yo. M p ap sispann remèsye manman m ki te mete m sou tè sa, ki toujou la pou mwen. Yeah, MDL n ap fè l ankò. Yo, Thug! Gen, chita, brother, chita. E li li ye, man. Sa k cho? Ah, ou konnen, brother, nou poze, man. Mawon menm, non, man. Man. Sa k genyen, papa? Nou poze, nou poze, m ba ou, sa k regle? Ah, monchè, man, sa ou lage pase non, man. Ah, monchè, ou konnen, man, nou poze nan game nan, man. Sa ye, man, so, an palan de sa, brother. Kòman ou ye, man? Tout moun anfòm, wi, man. Tout moun la yo. Monchè, m gen yon zen pou ou, brother, m pa ka pa ba ou. Ou konnen, man. Lòt fwa, man. M te Chili. M al janbe, m al Odisi, tout bagay sa yo. Nenpòt ki fèt nan men. E sa m tande, man? M tande w te Chili, man, ou gentan pran wout la pou ale Mistik, man. M gentan kontan, wi, baz. Dawg, m pa kwit youn nan istwa, man. M gen kay mwen, m vann li, man, pou m ale. Sa, ou te vann kay ou te genyen an, man? Oh, natirèlman, man. Ah, ou anraje, monchè. Paske, otomatikman, m konnen lè m rive dèyè a, tout bagay ap chanje, baz. Chaje. Mèsi, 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 mèsi pou lage pa janm. Sou men, tande. A vle di, se pa de chen k ap jape bagay sa yo, man. Timoun konnen nan zòn nan plen timoun, e m kote nou, m renmen kote m ye gen timoun tou. Se sa k fè sa pa deranje m tèlman. Ban m di w baz. Gen anpil Ayisyen menn ki pa met sa nan kran tèt yo menn. Depanse pil kòb, kraze sa yo genyen menn. M ka konprann, m ka depanse 10 goud ou 5000 pèso pou m al yon kote. M ka depanse yon 2000 dola m al yon kote. Ok, men si m gentan gen kay la m pap vann li menn. M gentan gon kay Ayiti m al vann li. M gentan gen machin m vann li menn. Pou m al yon lòt kote. Epi kisa ou panse kote a pral pi bon pou ou? Epi nan mizè ou prale menn. Monchè, ou konnen, an reyalite menn, so, sa w di a menn, li gen yon pa de verite ladan l menn. Ou konprann? Men sa l ye menm, m pa konseye w fè sa ankò menn. Men ou konnen menn, se peyi a pa ba nou chans non menn. Vwala, peyi a pa ba nou chans. E vin jwenn, chak prezidan k pase se yon pwoblèm. Nou gen pwoblèm gouvènman. E vin jwenn aktyèlman la, m ka di, ti mesye gwo ponyèt yo k ap dirije menn. K ap dirije. Se pa pou sa tou, pou tèt. Anpil fwa tou, nou di prezidan e prezidan e se yo ki bagay k ap fèt. Non! Nou pa ka ap kraze brize n di tout ti jenn yo prèske pati men. Oh, an kesyon, youn nan rezon tou menn, se pa sèl prezidan ki pral chanje peyi an. Se nou tout ki pou met men ansanm nou chanje. Men ou jwenn tou e bon. Ou wè kounya la, m p ap ba w manti menn. Kòm ou gen lontan pa al Ayiti tou. Èske w konprann? Wi. E lè w fè tout vi w nan se domèn sovaj sa yo, anpil ti jèn pa fòse fini lekòl ankò. Imajine w, yo fini lekòl menn, yo banm zo baz. Fini lekòl, kisa yo pral aprann? Banm zo baz. Yo fini lekòl, yo kouri vin Sendomeng, nan inivèsite, yo, opòtinite a pa ba yo. Ok? Terence man, ou konnen menn. Monchè, e ou ki gen anpil tan nan tè a deja menn. Monchè, m gen yon ti grenn nan tè a menn, se yon zanmi e konsèy ou ye pou mwen, m kapab di frè m baz. Monchè, li t ap yon plezi pou mwen pandan m jwenn ou jodi a la pou m prezante w manzè menn. Yo, Gogo, gon bagay ou di la, m oblije fè yon ti retounen sou li. Yeah, brother. E ou di m nan tè a lontan, ou gon ti grenn nan tè a. Poko. Pandan w te Chili a, ou te genyen l sou entènèt oubyen? Monchè, genlè pandan m te Chili a. Ou pa t pase lan tè a, ou te Chili ou te tou a. Natirèlman, depi Chili m genyen. Sonje m te di w pa kouri, lè w te Chili te ouvri, ou t ap kouri ale, m te di w mwen m pa prale dèyè afè frèt, pi gwo ale. Mwen m la m te poze m. Monchè, ban m di w. Ou wè si wè m fè 15 jou Chili oubyen yon mwa, m fè 15 jou san m pa benyen. Tèt chaje, man, tèt chaje. Antouka, m ap kritike l non paske dèyè a, anpil fwa gen anpil moun, m ap tounen sou ou wi, sou sa w di a. Men gen anpil moun, yo pati, yo pa gen anyen lan kran tèt yo. Lè yo rive yo di w peyi di, peyi di, yo pa ka manyen kòb, yo pa sesi. Anvan w pati fòk ou aprann yon bagay. Si w pa aprann anyen, e kòmsi ou pral met tèt, ou pral, e peyi a w al met nan mizè, men. Ou wè sa m di w la? E peyi a w al met nan mizè. Ok. Pou m tounen sou sa w di a, men, ou di yon bèl bagay la, men. AND, ou te Chili, isit ou di w gon grenn la. A fè plezi, men. Pero, yeah, m ap moutre w pa m nan tou, monchè. Pero, ven acá, m ap moutre w pa m nan. Epi non, pe mennen Rosie. Oh, yeah, oh la. M ap moutre w pa m nan, monchè. E, bèl ti, m prèske pa poste, m pa fin renmen fanm dominikèn, men. M pa Sa fè, m pa renmen fanm dominikèn, men. M pa bezwen fanm chilyèn yo, ki yon t ap maltrete yo lòt bò a. Wè nan yon jounen, wè, m p ap di w, m p ap ba w manti, men ki jan m kòmanse pa nan jounen. Wè la, m kòmanse pa ti piti sa. Tèt chaje! Bon, antoulèka, men, sa w ap fè? Kòm ou di m ke ou pral moutre m pa w la, bon, se kounye a w ap fè sa, mwen menm kounye a m ap fè sa, paske m talè m sot pale avè l la. Sa vle di m pral pase m al chache, m ap tou ale, monchè. M t ap pale avè l talè a la, li di m, pa gen pwoblèm. E nan pwogram nou ta pral la, yon ti pwogram dominiken k ap fè ti bagay yon cumpleaños men, nou ta pral ladan l la. Ou pa tande mizik la men? Men feliz cumpleaños, boy. Ah, monchè, bon, la mon cumpleaños, monchè. Yo, men ale, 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 men. Ann fè an wo, men. Avan m jis kòmanse, m ap di mèsi espesyalman a Granmèt la e a manman m, papa m, zanmi m te toujou prè pou sipòte m nan vi sa. Sa k pa janm lage m, toujou bò kote m. Lè moman yo konn parèt mak ki toujou prete m lanp ki pou klere m. Lè lavi a konn voye m jete ki toujou prè pou ranmase m, wè. M ap tou pwofite ban nou love la toutotan ke m egziste. Paske m konnen nou tout k ap viv sou tè sa, nou tout nèt se pasaje. Jamè n pa konn ki jou ki lè n ap vwayaje. Mèsi ak papa m ki te chwazi fè edikasyon m avan l t al nan peyi mò yo. Mèsi. Kote w mennen m la? Ou la menm? Ann antre, ann antre non frè m. Wi. Antre non. Ou wè m, ou wè m isi ou etone, sa k pase brother? Yo, Darens, ou konn mizik fransè brother? Koko. Ban m chita. M pa ka konprann. Apa w tèt atè? Tijena, ou konn misye? Bon, cheri, ban m di w men. M gen yon presantiman ki di m ke ou gen lòt nèg. Non, cheri, m pa gen nèg sou ou non, m p ap twonpe w non. Ou p ap twonpe m? Pou jan m renmen w sa, m ta twonpe w. Cheri, m p ap ba w manti non. Si m konnen w gen yon lòt nonm, m p ap ba w manti non. M ap plen bouda tèt ou a bal. M pa jwe mwen. Oh, kòman sa? Ou gen zam cheri? Jiskaprezan, m pa janm ba di w m gen zam. Jis mwen di w, si ke w gen yon lòt nonm, m p ap ba w manti, m ap plen bouda tèt ou a bal. Ya, m pa gen. Yo, mwen te m alèz. An, sa vle di la, mennaj mwen se mennaj ou. Bueno, papá, la banda, compadre, es mi novia. Ya, está No sé de eso, oíste, es mi novia. Ya, está bien, no hay problema. Yo no tengo problema contigo. Claro, yo soy, pero ven acá, tu amigo. So, blòdè ap rete blòdè. Cheri, mete m alèz sou mwen. Kounye a m ap pale avè w. Misye se mennaj ou? Yo, reponn m a kesyon m nan, èske misye se mennaj ou menm? Nan kisa m pran la? Monchè, Cheri, pa lojik. Chita tande yo menm. Nou te renmen, m te renmen ansanm avè w sou entènèt. Men m te renmen ansanm avè l anvan. Oh shit! Sa m te di w? Hum? Ban m di w bagay. Koko! Mosyon! Èske fim k ap fèt oubyen? M pa konprann. Ou poko janm konnen, talè w pral konnen brother. Hey! Mesye eh bon. Depi lontan wi nou alèz. Frè m. Ou sonje w te toujou di e frè nou ye? Ban m ale m ap kite nou la. Stop, stop, stop. Poze bò. Ban m di w bagay. Sa m te di w. Sou menm kanape sa la. Ok nou fin enjoy nou alright kisa w te di m? M di w cheri èske w pa gen lòt moun aprè m? Ou di m non e mwen di w si ke w gen lòt moun aprè m, M ap fout ou twa plon nan bouda tèt ou. E ou reponn, e ou reponn mwen ou di m non, Elisha Gaudet. Pou sa k pi mal nan istwa a, m ap voye kòb ba ou chak semèn. E m peye tikè pou antre. Kisa w fè a kòb sa yo? Ou pa kale kòb yo. Ou wè tout kòb m gaspiye nan ou yo? Li pa la fè kòlè. Ok? Ou pral kale m tout kòb yo la ditou bwòdè. Poko. Ey poko atansyon! Baz, m pa renmen wè san. W ap tire m tou? Ou poko janm konnen bwòdè. En kaka. Se vre m manje, m ka di m manje. E nan kòb sa ou konn ban m mache? Wè la, m pap janm fè erè sa ankò bwòdè. E pa touye l? Kite kaka, ann ale bwòdè. Ann ale! Oh mèsi. Ay fout met sa sou mwen. Mèsi, mèsi, mèsi pou lage. Yeah, a kèlke pa m fin remèsye n malgre m poko fin satisfè. Gon jan flo m restore sou beat m ap remèsye pou sa Kris fè. M try kontanple malgre pafwa m di mèsi pou sa Kris fè. Ki dyak di k frè ki egri de mwen nigga an gwo ki sadik frè. Lè tristès vle pote m ale m renmen se sa k la pou.